M te fè wout a pye. Men m pa gen okenn kote m prale ilegal ankò. Wi, mwen gen pitit chilyen, wi, m gen pitit chilyen. Non, lè l gran li menm l a tounen nan peyi l, li gen paspò chilyen, e chilyen li ye dayè li menm l ap ka tounen nan peyi l lè l vle, lè l gen 18 an. Pou m tounen Chili la, m pa t gentan gen rezidans Chili cheri doudou. M fè katran Chili, se pitit la ki te ban m yon kanè 1 an. Ou wè Chili, pou w gen papye Chili, li trè difisil pou w gen papye Chili. Medam yo, pou yo ba w papye, fòk ou gon travay ki ba w kontra, e pou travay la ba w kontra, fòk ou gen papye. Fòk ou gen papye. Ou wè ki difikilte ki genyen pou nou gen papye Chili? Kidonk, si m pa gen rezidans, kijan m ap fè tounen? Poukisa ou te vle kite Chili pou w antre Lèzetazini? Paske Chili te gen pwoblèm. Chili pa gen lòt pwoblèm ke papye. Chili pa gen okenn lòt, san repwòch mwen menm. Pandan m ap fè wout lan, m poko janm pase yon peyi ke Etazini ki pi bon ke Chili. Pa gon peyi ki pi bon Chili. Mwen kite l pou papye, paske Chili pa vle bay moun yo papye. Se pwoblèm papye nou gen. Imajine w Chili ou gen katran, ou gon timoun Ayiti ou pa ka rantre l. Koz ou pa gen papye. Ou gen katran. Gen moun ki gen senkan Chili k ap soufri de fanmi yo ki Ayiti yo pa ka rantre. Donk, konbyen jou sa te pran w pou te sòti de Chili pou w ale? Cheri, m kite Chili 9 jiyè. M fè 2 mwa. M fè 7 jou anba raje a. Raje Darien, raje de Kolonbi a Panama. M fè 7 jou anba l. Donk, jodi a la, se vre de manyè ilegal ou tounen lakay ou, kijan w santi w? Cheri, m a di w yon bagay, m pa gen okenn pwoblèm paske m tounen la, sou tè kote m fèt la. Paske kèlkeswa jan la ap ta ye, èvè jan m ap ka viv la. Paske se peyi m li ye. Mwen menm pwoblèm mwen se jan yo depòte m nan. Pwoblèm mwen pa paske m vin la. Paske m vin nan peyi m. Pa gen kote m ap santi m pi alèz ke nan peyi m. Menm lè l gen pwoblèm pa l. Mwen menm mwen se pwoblèm mwen se paske se jan yo depòte nou an. Yo depòte nou. Yo depòte nou tankou yon bann moun san fanmi, tankou moun ki pa gen tèt, pa gen yon tèt, pa gen moun ki ka plede pou nou. Paske daprè lalwa pou yo depòte nou, fò yo ban nou yon papye ki ekri depòte, ki ekri y ap depòte nou e pou nou siyen. Nou pa siyen okenn papye, se yo ki siyen papye yo. Yo pran paspò yo nan men nou, yo pa vin remèt nou nan èpòt sa la. Se nan avyon yo remèt nou papye a. Tout sa e ilegal li ye. Yo fè bagay ilegal. Y ap fè depòtasyon, yo vin releve nou nan kabann a 11 è, minwi pou yo fè depòtasyon. Depòtasyon pa fèt a lè sa. Se nan èpòt avyon an te vin pran nou, ki kote nou te al pran avyon? Nan Texas nou te ye, nou te nan prizon. Se sou fwontyè a kounya nou te pase. Yo mete nou nan prizon, prizon Texas, epi yo al mete nou nan avyon San Antonio, yon zòn nan Texas, ki rele San Antonio. Se la yo te ale ansanm avèk nou. Gen anpil moun ki ta vle fè kwè se anba pon yo pran nou. Èske se vre? Kòman anba pon yo pran nou an? Se anba pon e Orion oubyen Texas. Cheri, ekout. Escúchame. Lè ke ou soti Meksik pou lè w rive Acuña, pou travèse Rio a, pou ale sou fwontyè ameriken an, gon gwo pon. Paske gen yon pon ki separe Amerik lan avèk Meksiko. Kidonk, piske pon an li menm, depi w fin pase dlo an se pon ou jwenn, yo tou fè nou fè eskal lan la, pou yo pran nou pou yo al mete nou nan prizon an. Men tèlman gen anpil Ayisyen ki vini, sa ka rive w fè 6 jou, ou fè 5 jou. Mwen menm mwen te fè 4 jou anba pon. Konbyen, kòman pon sa te rele? Se pon fwontyè a kounye a ansanm avèk Etazini. E konsa pon an rele. Bon, ki kote w te sòti Ayiti e ki kote w prale la a pandan w isit la la? Li. M oblije di ki kote m te sòti Ayiti piske m se Non, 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 ou pa oblije. Nou sèlman mande w ki zòn, nan ki zòn. Nan ki katye. Avan w t ale Chili. Ah, mwen menm mwen te abite Kafou. E timoun Kafou m ye, e la m fèt, la m grandi, moun Kafou m ye. Donk sa vle di w pa pè malgre ensekirite ki genyen o nivo Matisan an, ou pral travèse la? Kisa pou m pè? E pa Ayisyen m ye? Kisa m pral pè la ankò? Bon, yo vin lage m la nan peyi m pou m pè pou m al pase Matisan. Menm lè Matisan pa bon, kèlkeswa jan l ye, tout moun ki ladann yo, yo gen kè menm jan ansanm avèk mwen wi. Kiri, ti papye sa k nan men w la, sa sa ye? Sa cheri, se sou li yo ba nou dòmi. Sa li ye la? Pa renmen wè sa l ye? M te pran l pou si te gen fredi. Epi tou gon fredi ki tèlman rèd, depi w antre w tou gripe, tout timoun yo gripe menm. Se a sa yo ba nou pou n kouvri? Nòmalman sa, yo ba sou l ou kouche, sou l ou kouvri. Men. Monchè pa gen tretman. Kòm m tande Etazini, Etazini di li menm, li la pou li, li la pou l akeyi moun, pa gen tretman tande. Ki kote yo ba nou papye sa a? Lè w ap antre nan prizon an kòkòt. E lè w ap antre nan prizon an yo ba ou l wi. Pa gen lòt kote yo ba ou l non ke lè w ap antre nan prizon an. Sof nou menm, antanke, sof nou menm Ayisyèn ki te nan prizon sa a? Non, gen Venezyelyèn, gen Ekwatoryèn, gen Kolonbyèn. Men se nou menm nwa yo, yo plis maltrete. Paske lòt moun yo rad yo konn sal, yo mande rad, yo mande pou yo chanje rad, yo ba yo rad, mwen menm, yo still ki, jan kote m ye la depi anba pon m konsa. Èske w ta vle di ke se yon zak rasis? Kòman m di sa? Paske rasis lan nou sibi l tout kote. Paske mwen menm m pa gon kote m baze, m pa, pou koulè po m mwen menm m pa sibi pou li. E pou sa k ap pase nan peyi m tou m pa peye pou li. Ou konprann sa m di w lan? Li son ak rasis. E lè fini tou, ah, moun yo gen pwoblèm cheri. Moun yo gen pwoblèm, nan tout faz yo gen pwoblèm. Yo pa prè vre pou yo ede nou vre. E pa vre, yo p ap ede nou vre. E pa vre, la pati mache ap fè. Mèsi. Ok.